m ap tann, m ap tann 10 lòt kout filè. E mwen m p ap met anyen, m p ap di anyen, m ap jis di sa lapolis di. Lè m al sou paj polis nasyonal la, yo di yo arete Profane Victor pou finansman gang. Sa se pa, e pa moun k ap di, se lapolis ki di, se pou sa yo arete l. Yo arete misye pou asosyasyon malfektè, pou finansman kowalisyon gang kriminèl. E pou sa, lapolis di yo arete Profane Victor. Kounye a, depi se pou sa y ap arete moun, yo mèt arete tout depite, tout senatè, arete tout moun yo estime oubyen yo konnen ki nan bagay gang, arete tout paske nou bezwen lapè. Paske mwen menm, m pa gen peyi de rechanj, e grenn peyi sa m gen, e ladann pou m viv, e ladann pou m rete. Donk, kounye a, si nèg ak fanm ka aranje yo voye madanm yo ak pitit yo nan peyi etranje, yo pral lekòl nòmalman, epi ti jèn ki nan peyi Dayiti, y ap ba yo zam, y ap finanse kriminalite, epi nèg yo ap mete moun deyò, moun ap mouri chak ane. Donk, mwen menm, jodi lendi a, kè m on ti jan kontan, paske m wè lapolis ap mennen. Mwen, e lapolis mwen k ap mennen, se Rameau Normil k ap mennen. Ou wè, e Rameau Normil k ap mennen, e lapolis k ap mennen. E, bon, mwen menm, m pa vle yo rete sèlman sou Magalie Habitant avèk Profane Victor. Fò yo kontinye e arete moun. E sa k bèl nan arete moun nan, m pa t koumanse m pa t ko konprann li lè yo t arete Magalie Habitant an. Sa k bèl la, sè ke pèsonn pa konn kiyès y ap vin pran. Pèsonn pa konn, paske si Profane te konnen, li t ap met kostim sou li, li t ap yon lòt jan. Men ou wè, se pandan Profane gen dwa chita l ap jwe mizik lakay li, l ap pran plezi l nan Vivy Mitchell, epi yo debake sou li. Bon, lapolis te gen dwa bay nèg la yon ti tan, yon 3 minit pou l mete yon lòt pantalon sou li, men pa gen sa. Pa gen sa. Donk, se arete yo vin arete w, e direktè lapolis la asire l ke l la e ke arestasyon an fèt. Bon, sa vle di ke gen yon pil lòt nèg la, vant yo ap bouyi. Paske yo pa konnen kilè y ap vin pran yo, e yo pa konn kiyès y ap vin pran. E youn nan bagay ki gen kounye a, se ke pa gen fasilite avyon pou lè nèg pran avyon pati. Men gen nèg k ap fè rechèch la wi. Pa gen fasilite avyon. Sou elikoptè a pou lage yo. Pa gen fasilite avyon pou nèg pati. E elikoptè a fò w pran randevou. Epi enfòmasyon m genyen se ke moun y ap pran yo se moun yo k pa konnen. Men lapolis gen kontwòl yo. Donk sa vle di ke menm lè w ta fè yon tchèk elikoptè la y ap konnen. Yo ka al pran w Okap. Wè yo gentan al pran w Okap pandan elikoptè a ap desann. Bon, mwen menm m p ap foure bouch mwen nan afè moun, men se lapolis ki di li pran Profane Victor pou asosyasyon malfèktè. Finansman. Se lapolis ki di sa, pou finansman gang. E sa yo di. Epi tou, kontrèman a sa Kanpann t ap di talè a, m pa kwè se moun Pòtoprens ki mete bagay sou oubyen ki wè Profane on jan. Se on nèg nan Latibonit, nan menm depatman ak Profane ki rele Odma, ki te toujou di se Profane ki ba l zam. Li te toujou di se Profane ki ba l zam pou defann li nan eleksyon. E sa misye te toujou di. E sa Odma te toujou di. Men kòm ann Ayiti yo di nèg ki ame pa janm di verite, e sa k fè lè nèg ame yo di men ki moun ki ame yo, tout moun di e manti. Nèg ki ame Kwadèboukè di men ki senatè k ame yo. Men pou nou pa fè senatè yo anyen, nou di e gang ame ki di sa. Nèg tout kote di men ki moun ki ame yo. E Odma te di se Profane. Nèg Kwadèboukè a di kiyès ki ame l. Babekyou toujou ap pale li di ki moun ki konn vin ofri l kòb. Chen mechan te pale tou. Chen mechan. Tout nèg yo toujou di men ki moun ki vin kote yo. Men nou toujou di e pa vre. Nou toujou di e pa vre. Bon, e m pa konnen e si se kèk vye kaye Normil Rameau jwenn, se kèk moun ki pote yon bagay ba li. Donk, Rameau Normil, misye genlè gon kaye nan men l. E kaye sa a, genlè li k konn sa k ladan l. E ou konn Rameau Normil te nan dcpj. E li te konn bay anpil rezilta nan dcpj. Donk, se si ke l ap bay nèg ki nan dcpj kounye a yon bon kout men. Wè, paske sa pou konprann, se ke nan arestasyon Profane nan, misye ale an pèsòn. Sur place. Misye sur place, li kanpe, l ap gade nèg yo k ap arete Profane. Wè, nèg yo k ap arete Profane, ki prale ak Profane. Pa gen sove. Bon, kounye a, mwen m panse gen lòt senatè, depite, nèg ki abitye bay moun zam, nèg non yo tou ap site nan bagay gang, jodi a la, vant yo dwe ap bouyi. Vant yo dwe ap bouyi. E m ap konprann tou se yon bon travay k ap fèt, se lè m wè gon seri de lòt moun ki nan lòt fanmi politik, yo koumanse pran yo tou. Paske e pa nèg phtk sèlman pou n pran non. E pa Magalie sèlman pou nou pran non. Hein, fò nou pran lòt nèg ki nan lòt estrikti politik, ke non yo ap site toutan, yo gen sanksyon sou yo tou, e blan di yo nan finanse gang tou, fò m wè nou koumanse rive sou yo tou. Bon, etan done ke si gen 2 bagay peyi a fè Rameau Normil kredi sou yo, se ke misye pa kòwonpi. Se premye bagay yo di sou misye nan peyi a, yo di misye pa kòwonpi. Dezyèm bagay yo di de Rameau Normil tou, yo di misye pa genyen chapèl politik. Yo di misye pa gen chapèl politik e yo di Rameau Normil se pa nèg ou ka rele. Se pa nèg on politisyen ka pran telefòn ou la pou rele l pou di l fè tèl bagay pou ou. Ou pa ka fè sa. Ou pa ka fè sa. E sa politisyen yo konn sa m ap di a byen. Nèg ki eseye fè sa kounye a gen dwa pwochen moun y ap arete a. Se ou. E yo di m Rameau Normil renmen di nèg sa menm. Renmen di nèg a, monchè, ou devan chèf polis la. Devan chèf polis la. A wi, ou kanpe devan chèf polis la. E w ap pale ak chèf polis la. Mwen menm mwen ka arete w. A wi, misye renmen di nèg, li ka arete yo. Donk kounye a, nèg p ap pran chans rele Rameau Normil, sitou nan semèn sa yo, misye sou brezeng li, nèg pa pral pran chans al rele misye di l kwakseswa. E gen dwa e pou sa, gen nèg ki nan do PM ki la a, yo te vle ranplase misye, yo pa vle misye mare yo. Non, sa k sèten, yo pè misye. Men, non, yo pè misye, yo pè misye anpil, yo pè misye anpil. Misye pa pè nèg isit depi w pa dwat. Epi tou, Rameau Normil tou, lè misye ap pale, misye toujou di, li menm, li pa gen foli chèf, li pa gen foli pouvwa, li pa gen foli chèf polis. Donk, yo rele l vin ba yon kout men. L ap bay kout men. Li vini, l ap bay yon kout men. Ou wè, sa di ke lè yon nèg di w ap ranplase misye, bon sa misye pa breeding. Yo pa ka di sa kounye a. Hein? Bon, lè w di w ap ranplase misye, misye pa breeding. Non, men nèg ki te di l ap, nèg ki te bezwen ranplase misye a. Nou fè atansyon wi patnè. Misye ka gentan pran w. Fon jan, paske menm lè w nan pouvwa misye ka pran w. Menm lè w nan pouvwa misye ka pran w. Kote nèg la sere la? Hein? Kote l sere a? Misye ka pran l wi. Misye ka pran l. Misye ka pran l. Misye se mèt pouvwa wi mèt. Hein? Non, misye ka, Rameau ka pran l. Se nonm pouvwa. Rameau ka pran l. E lè sa petèt ya tou retire Rameau. Se nonm pouvwa ou di. Non, yo ka tou retire Rameau. Non, misye pa nonm, misye pa nonm pouvwa. Erè misye fè. Erè misye fè. Paske nou tout ki la nou konnen. Yo pa ranplase Rameau. Se paske majorite CP a pa pou ranplase l. Wi, m konn sa. Wi, sa se si. M konn sa. E se sa ke kreten k rele Garry Conille an pa t konnen pou l te genyen. Kòmsi nan nivo CPT a, kot desizyon yo ap pran, fò gen moun ki ka leve ti dwèt pou ou. Donk Rameau gen moun pou ki leve dwèt pou li. Paske nan CP a, ke w vle l ke w pa vle l, gen moun ki ta renmen omwen nou retabli sekirite. E chèf Rameau tou se pa premye minis nan. Gen moun nou ta renmen ki retabli, eben se la m prale, gen moun nou ta renmen. Kounye a, erè zanmi sa a fè li menm, ki bezwen, ki te bezwen voye Rameau ale a. Se pa premye minis lan l pase. A ben, e premye minis lan k moun misye. Wi, se vre. E premye minis lan k moun misye. Men kounye a, erè misye fè, misye pa, misye genlè bliye si e pa premye minis la k ap met chèf polis la. Sa vle di ke menm lè w ta voye Rameau ale, Fòk gen alye Ou pa gen garanti ke y ap mete pa w la. Y ap met moun pa w la. E kounye a, lefètke ou gon moun anba men w, non l ap site tout kote, se ke se on moun tou, ou tou elimine tout chans pou l vin chèf polis. Paske yo p ap mete l ditou, paske y ap konnen moun sa e pou entèl. Donk se erè sa a misye fè. Sètadi ke wè misye mèt kanpe. Misye mèt kanpe, epi misye mèt priye Bondye pou nan lis Ramo jwenn atè a, nan kaye Ramo jwenn atè ki gen yon pil non an, pou non misye pa ladan l, oubyen pou non l pa nan 20 premye yo, pou l pa prè, ou konprann? Si l ta vin twazyèm nan. Non men, li gen dwa, li gen dwa an dènye. Non, m panse se pa òd Ramo ap fè. Non, li gen dwa senkantyèm, santyèm, desantyèm, twasantyèm, epi Ramo rale l, wi. Non, Ramo, Atansyon, chèf la. Ramo e ede l ap di. Ok. Moun sa, kòm li konn kiyès li ye, Ramo ap fè l konsa. Si l vin an twazyèm pozisyon, an katriyèm pozisyon, La Repiblik, La Repiblik, Ramo, Ramo a, sou mwen Ramo, li ka boule wi. Bon, antouka, semèn sa a, m ap redi li, semèn sa a, e lapolis k ap mennen. Sa vle di la. Semèn sa a, e Ramo Normil k ap mennen. Gen nèg k ap achte gwo sak daypè la wi, si m byen konprann. O wi. Mwen leve yon bagay kay, mwen leve yon bagay kay Pwofàn nan. Sa l ye, se yon. Genlè yon. Pa konn sa l ye non. Yo di se yon ti sèkèy, se yon bagay blan. Sèkèy, ou kwè l pa kèk bagay la, kòman rele li? Li sanble ak yon, kòman l rele? Bagay pou met lajan wi. Wi. Yon kòfrefò? Wi, li sanble ak yon kòfrefò. Non, gwosè bagay sa. O wi, o, a men gwosè bagay sa, m te kwè pa gen anpil lajan. Nèg sa yo gen anpil lajan. Li sanble ak yon kòfrefò. Non, monchè, li pa sèkèy. Li pa sèkèy. E lajan nan ba, li tou plat. M panse lajan ladan. Li tou plat, li pa. Ki gon bèl gwosè, pa lajan, lajan. Lajè tab la. An men sa m di w, se sa k fè l pa sèkèy la. Li pa sèkèy, e lajan li ye. M panse e lajan. Se sa k fè l pa sèkèy la. M panse e lajan li ye. On ti bwat blan sa, wi. Wi, yon bèl ti. Èske blan li ye? Li pa blan, li pa blan. Li pa blan, se sa m ap di. Aliminyòm. Wi, se sa m ap di. Li pa blan. Li ta pral gen koulè kòl ou a kanpay. Wi, wi, wi. Gen lè w pa gade. Yo gon lòt, gon lòt si, gon televizyon ki nan menm. M panse sa e pou bay sekirite. Etan done ke nèg sa yo toujou gen kamera, yo gen aparèy k ap anrejistre moun k ap rantre soti. Donk DCPJ al avè l pou yo ka kontwole ki moun ki rantre nan kay la, ki moun ki soti. Ok, DCPJ al avè l pou yo kontwole ki moun ki rantre nan kay la, ki moun ki soti. Men ti bwat sa yo gen pou elaji ladan l. Bon, antouka. Li plis sanble a yon kofrefò. Wi, sa li sanble a yon kofrefò. Li pa sèkèy kanmenm. Non, li pa sèkèy. Misye pa ougan. Li gen sèkèy lakay li. Li pa sèkèy. Oubyen se kondisyon li. Gen ti bagay ladan l. Li pa piti non, genlè li pa piti. Si l gen, li ka vid tou. Li pa vid, li pa piti. Gen ti bagay ladan l. Gen dola k ap ladan l. Menm si l gen, non, menm si l gon 20, 30 mil dola, li gen. Kisa? 20, 30 mil dola? Li gen dwa, wi. Sa pa yo met nan pòch ou. Ou pran nèg la pou malere, monchè. A pa nèg la ka ba w la, ou met nan pòch ou pou al lakay ou. Wi. A monchè, pa fè sa, monchè. Se yon sèl pòch w ap mete l, wi. 3 ti lo l ye. 30 mil nan 3 ti lo. Pwofàn, wi. 10 mil. Ou genlè pran pwofàn pou yon pwofàn. Pwofàn? Non, m konnen misye gen ti bagay nan men l. Konnen l nèg. Pwofàn e pa yon pwofàn li ye non. Pwofàn se pwofàn li ye. Sa vle di ou vle di sa m wè la li ta plen lajan? Ah, li gen dwa plen lajan. Li gen dwa plen lajan. Sa va plen lajan. Ah, li gen dwa plen lajan. Si sa ta plen lajan, misye gen. Sa pa anyen, sa pa sa pa anyen monchè. Sa pa anyen monchè. Sa m wè l ka pran milyon. Sa m wè l ka pran milyon. Ou genlè poko janm wè lajan nèg isi. M poko wè non. Ah, gen nèg isi ki lajan tankou nan ap gad fim wi. Gen nèg isi ki rale yon malèt devan la nouvèl ya. Yo fè yan wi. Yo fè yan. Misye pa fè yan. M wè nèg ki te ouvè yon malèt devan yon nèg. Devan yon nèg mwen. M ap salye Kadè. Kadè. Se Jiji. Misye di Kadè monchè. Se yon mizè wi menn, lè yon nèg malere ou bezwen yon 1000 goud ou pa ka jwenn li, ou pa gen kote pase malèt misye ouvè a e lajan ameriken sèlman k ladan, donk misye bezwen yon 1000 goud pou l pran, li pa ka jwenn 1000 goud la, paske l pa gen 1000 goud. Misye di se yon mizè. Se yon mizè li ye. Paske l pa ka jwenn 1000 goud la. Li pa ka jwenn 1000 goud la. Donk nèg isit gen kòb wi val. Nèg isit gen kòb. Kèk nèg isi. Nèg isit gen kòb. Bon, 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 bon. Bon, antouka, si m te nan yo, m te sove. Si kanpay te nan yo. Boukliye a li menm li te di l nan wout, li pa lwen. E anfèt, li pa ta pral lwen vre. Jan kanpay soti a, yo prèske fin pran tout nèt wi. Yo prèske fin pran tout nèg yo nèt. Bon, Boukliye a genlè se yon gwoup akole. Se yon seri de moun Nèg yo devenn. Yo devèn, ou wè devèn nan. Non, m panse se sa kòmandan. Yo ka pa entèlijan, yo pa entèlijan. Yo pa entèlijan. Yo pa twò entèlijan. Yo pa entèlijan. Yo ka two entelijan. Yo pa entelijan, paske yo manje lajan pou kò yo. Yo pa sakrifye yo. Wi. E pa lajan yo manje pou kò yo, wi. Ou kwè sa? Oh, ah, kòmsi ou panse pa t manje lajan pou kò yo, pa t ap gen tan moun ki rele pwofàn ki di l jete l? M pa pral di sa. Yo t ap di Magali jete l, yo t ap di Magali jete l. Non, men Magali gen dwa Magali son moun. Magali ka diferan de moun sa yo. Magali ka diferan. M konnen l pa t ap bliye. Non, men Magali son moun ki, non, Magali son lòt bagay. Magali son lòt bagay. Kote li atè a, petèt ke men mesye boukliye yo, se nèg boukliye yo, sa k fè yo anmède yo konsa, m gen enpresyon se paske yo manje pou kò yo. E sa m panse. M panse paske yo manje pou kò yo, donk nèg yo pa, gon bagay yo konn di isit wi, lè w nan pouvwa fò w asire aryè w. Aryè w, m panse sa. Nèg sa yo genlè te panse yo nan pouvwa. Ebyen, menm jan Marco di a, menm jan nèg Ayiti Deba yo di a, si tout bon Normil Rameau vle fè yon travay serye, se pa sèl nèg boukliye, nèg phtk yo pou yo pran. Paske, gen anpil chèf gang ki te konn pale deja, ki te konn di kiyès ki ba yo zam, kiyès ki konn ba yo lajan. Se pa sèl Profane Odma te konn di ki bay lajan e pa bliye tou nou gon pakèt lòt bandi, yon pakèt lòt chèf gang ki te konn ap di Youri Latortue te konn ap ba yo lajan tou. André Michel, pa bliye Vitelhomme te di se SDP ki kale l, Nenel Cassy. Epi pa bliye e tout depite, tout ansyen senatè, ansyen depite Etazini te ba yo sanksyon paske yo te jwenn yo gen avèk gang aprè ankèt. Fòk nèg sa yo, Normil Rameau rive sou yo tou. Ebyen, kite m fè nou fin tande Marco k ap pale. Li pa, li, sa t ap etone m pou l ta yon desizyon de jistis. Kòmsi se yon. Non, yon desizyon, yon desizyon de jistis. Ou wè sa m di w lan, kòmsi ki di. Sa pa yon desizyon de jistis ditou. Sa ki gen la a, li, selon, se plis rimè k ap mennen. Sof ke gen arestasyon, men nou ta renmen konnen arestasyon an kote l soti, sous yo. Wi. Bon. Sa k ap fèt, èske jan Val ap di a, èske se yon ankèt dcpj ap mennen ki voye l la a? Wi, tout sa gen rapò avèk anlè. Wi, sa nèg yo ap di a se sa l ye vre. Èske sa se yon desizyon jistis? Si se yon ankèt dcpj ap mennen ki mennen l la a, poutèt kisa ke pòtpawòl lapolis la, paske se ankò lapolis, pa t tou konnen ke se nan tèl, nan kad tèl dosye ke yo t ap arete Magalie Habitant? Alò ke yo di yo potko konn poukisa. Marco, Wi. Gen de dosye, gen de dosye tou ki konn trè sansib. E ke toutotan kòmsi operasyon an pa konsome, gen de moun ki pa konnen wi. Wi gen sa tou. Men èske sa pa rive ke yo fè des arestations, lè yo fin fè arestasyon epi yo ba l koulè l ap pran pou l ka. Bon, Non men èske, èske, talè, talè. Men konesan Ayiti, jan Ayiti ye, mesye, mwen menm, m ta renmen nou di m sa klè, paske mwen menm m vle konn, ban m di w. Nou ka emèt des ipotèz, menm lè moun y ap arete la yo, Se ta de moun ki nwi peyi a, se ta de moun ki gen pwoblèm avèk lajistis, menm lè se ta de moun ki, m ta di, ap alimante de gwoup ame pou mete dlo nan je moun, mwen m ta pou yo arete yo. Men menm lè y ap arete yo, m vle ke arestasyon an fèt nan yon kad legal, nan yon kad ki koyeran, ke tout moun ka konprann sa li ye. Donk sa vle di ke Kèlkeswa bagay la, men èske, poukisa yo pa prezante Magalie Habitant on manda? Paske se, yo pa pran nan flagrant délit yon kote. Poukisa yo pa prezante l on manda? Poukisa lè yo rive kay Profane nan, yo pa brandi on manda? Paske èske w ka arete on moun, 1, san manda, 2, ou arete l tou san moun pa konnen pou kiyès? Poukisa? Ki chèf dakizasyon ou jis arete l? Èske sa pap bay pi devan? Ann imajine moun sa yo ta gen de anpil bagay pou repwoche yo. Èske depi nan arestasyon, se sa, se sa Marco ap di nou konn sa l bay? Li bay yon kantite arestasyon ki fèt, jij la pa arete, jan yo di w lapolis arete, epi jij libere. Èske nan jan yo arete yo an, menm si yo ta gen pou wè a yon bagay, Wi, talè yo di w arestasyon an te ilegal, talè yo ba l yon koulè politik, sitou Si 5 pwochen moun y ap pran moun phtk, m ba w m ba w garanti ke l ap fini pa yon bagay politik, y ap annik di se yon bagay politik k ap fèt. E si 5 lan se 5 inite, 5 lavalas, Bon, m ta renmen wè sa, m ta renmen wè sa, m ta renmen wè sa. 5 verite, M ta renmen wè sa. 5, E lè sa a m ap, e se lè sa a m ap konnen ke se pa pouvwa k ap aji. Wi. Se lè sa m ap konnen se dcpj. Paske, paske ban m di w. Sa Marco di a, sa Marco di a vrèman enpòtan wi. Si se sèl phtk nèg yo ap arete. Si moun yo pran yo e lavalas yo te ye, ou te ka di e pa lavalas. Paske lavalas pa t ap arete moun pa l yo, li pa t ap pèsekite moun pa l yo. Non men phtk nan pouvwa. Non monchè, ki phtk nan monchè? E lavalas ki nan pouvwa la kounya? E lavalas ki plis enfliyan. M ta plis renmen. Non e lavalas ki nan pouvwa. PHTK, non PHTK nan bagay 30 janvye a. Men pa gen reprezantan. Li pa nan pouvwa, li pa gen reprezantan monchè. Oh, men yo lage. Kisa? Edgar Leblanc wi n ap pale. Edgar se tèt li. Ah, de Edgar wi n ap pale la. Ok, ok. Edgar defann Leblanc. L ap fè gwo efò pou kisa la deja monchè? Sa vle di ke Edgar pa nan pouvwa. Sa fè mande l kite bagay konsa. Edgar, Edgar defann Leblanc. Li defann Leblanc. E pafwa il Edgar rekonèt. Sa Marco di a li vrèman enpòtan, si nèg yo se sèl phtk yap arete, sa fè w konprann ke sa se yon desizyon politik Normil Rameau ap fè. Men, se pa sèl phtk ki nan gang. Men, si se, si yap arete nèg lavalas, nèg verite, ki nan gang, tout moun ap wè klè, se dcpj kap aji, se pa pouvwa kap aji, pa bliye se pouvwa lavalas. Tout nèg ki sou pouvwa la 98 pousan se lavalas. Se pa sèl phtk ki nan gang. Lavalas nan gang tou fè yo arete nèg lavalas ki nan gang yo. Verite nan gang fè yo arete nèg verite ki nan gang yo. Pitit Desalin nan gang fè yo arete tout nèg sa yo ki nan gang yo. Nèg boukliye yo nan gang fè yo kontinye ap arete nèg boukliye yo. Ebyen, se ti avi sa m te vle pataje ansanm avèk nou paske m te wè Marco t ap fè yon bèl rale, m te pote l ba nou. Si w poko abòne tou fè sa on fwa. Tchaw pou yon lòt videyo.